Larose, avan l te mouri, te kite mesaj sa a pou tout moun k ap rejwi de frè n ak sè n yo ki gen tps e ki kapab sijè ak yon depòtasyon byento. Ann koute mesaje lan 2000 lan, Larose, paix à son âme. Jodi a nou wè anpil Ayisyen ap voye ale nan peyi yo. Si nou pa fè solidarite, nou pa met tèt nou ansanm ki rès ki rete a pou nou kreye yon bagay. M ap di nou sa rive deja, yo mande yon pèp pou l al nan peyi l, chache peyi l. Tout antye, mande l pou l deplase. M wè nou nan siyal la. Moun ki gen papye ki di se ameriken yo ye, ki gen rezidans. Mwen wè yon bagay, m wè sa m wè m pa vle pale l. An nou mete bab nou alatranp, an nou pa agrave les choses pou nou kè nou kontan pou frè nou y ap voye retounen an Ayiti. Se vre nou gen dwa mechan, nou gen dwa enkonpreyansif, nou gen dwa pa gen rekonesans. Men pa paske moun engra pou mande lanmò pou li. Pou pa fè byen ankò. Men si w ap fè byen, lè w fè byen, ou pa fè l pou gon bagay an retou. Se fè l pou Bondye. Paske lè w fè byen, tout tan m ka fè byen, m fè l, paske m pa bezwen, m p ap tann rekonpans. Paske moun k ap, bon, se Bondye k ap ba w rekonpans. Paske jodi a, si m ap viv la, jan m ap viv, m pa t janm fè lòt bagay nan vi m, se mizik. E nou konnen yon mizisyen pa viv lontan, li pa dire lontan, li gon kote l rive, li blayi. Depi kè ap byen fonksyone, depi kè ap byen fonksyone, panse ap byen fonksyone, lanmò ka bliye w. Guys, ma.